Bonswa le monde, se Infolang ki antre lakay ou, n ap di mèsi ak tout moun ki renmen travay n ap fè a ki se enfòme w, ede w pale lang ki enpòtan anpil. N ap toujou chita nan Mwayen Oryan an pou nou pale w de peyi arab ki nan rejyon an, paske gen anpil moun k ap di tout peyi ki nan Mwayen Oryan se peyi arabik, n ap di non. Pa bliye, Mwayen Oryan an li relye 3 gran kontinan, n ap pale de Ewop, Azi e Lafrik. Sa vle di, nan zye kominote entènasyonal la, Mwayen Oryan an, li enpòtan anpil. Gwo tansyon antre Izrayèl e Palestin nan moman n ap pale la a, anpil deblozay ap fèt. E gran peyi yo, yo chita, tankou Loni, pou yo pran yon desizyon sou sa k ap pase ant Palestin ak Izrayèl. Men kesyon anpil moun ka poze, kilè ou kapab di yon peyi se yon peyi arab? Èske tout peyi arab se mizilman? Pale de konsèp mond arab, se yon gwoup peyi ki genyen yon kouran arabik, nou pale de peninsil arabik, Afrik di Nò e Pwòch Oryan ki genyen lang ak kilti arab. Pou yo konsidere w tankou yon peyi arab, fòk lang manman w ak papa w se arab. Sa vle di si yon moun ou ta natiralize nan yon peyi arab, kiltirèlman palan, ou pa arab. Gen 26 peyi ou tèritwa nan Azi de Lwès ak Afrik kote arab se lang ofisyèl. Men nan videyo sa a, n ap ba w 10 pi gwo vil arab nan mond lan. Premyèman, Lekèr ann Ejip, Bagdad ann Irak, Khartoum an Soudan, Alger, Aljeri, Riyad, Arabi Sawoudit, Amman, Jòdani, Dubai, Emira Arab Ini, Aleksandri, Ejip, Gizen, Ejip, epi Kasablanka, Mawòk. Se nan peyi sa yo w ap jwenn vil sa yo ki gen plis moun arab. 22 peyi arab sa yo genyen 20% mizilman ki nan Lig Arab, yon òganizasyon politik ki chita kò li nan Kèr ann Ejip. Jis pou m di w se pa tout peyi arab ki tipikman mizilman. N ap raple w, arab se yon lang afwo-azyatik ki soti nan lang semitik. Lang semitik lan se yon gwoup lang ki pale nan tèritwa ou nan antikite nan Mwayen Oryan an. E lang arab sa a genyen anviwon 375 milyon moun ki pale l. Gen 3 peyi moun toujou ap di yo se peyi arab. Men nan videyo sa a, nou pral ba w 3 peyi sa yo. Se la Tiki, se Iran, se Izrayèl. Peyi sa yo, yo pa peyi arabik malgre yo nan Mwayen Oryan. Pa bliye, abòne ak chanèl la si w potko fè sa, like videyo a, pataje ak zanmi w paske misyon nou nan Infolang se pou nou ba w tout detay k ap pase nan mond lan epi ede w pale lang. Babay pou yon lòt videyo.